Bonjou, bonswa entènèt. Mwen vini avèk lòt ti videyo ke m te pwomèt ou a, nou pral pale de kòman ou kapab nouri relasyon. Petèt ou gen dwa vin di m chak jou mwen nouri relasyon mwen. Kòman? Nouri relasyon pa vle di ke fè sèks tout la sent jounen. Non, sa pa sifi pou nouri relasyon. Ou pral nouri relasyon chak jou kòman? E pa sèlman leve, fè prepare manje pou moun nan al travay, ale. Pandan jounen an, tout jounen an ou ka alimante relasyon an, pandan ke tout jounen an moun nan nan travay, nan poz nou toujou pale, e cheri kòman w pase jounen an? Lè konsa w di moun nan yon, pandan l poze w kesyon an, lè sa w di l yon ti pawòl ki pou fè l kontan pandan tout jounen an. Ah cheri, ou konnen si w te bò kote m, m t ap pi byen. Pandan m chita la, se avè w sèlman m ap panse. Se sèlman lè m bò kote w, se bò kote w m santi m ta ye la. Si m te bò kote w, mwen konn sa m t ap fè. Lè w di moun nan ti pawòl sa yo, ou fè moun nan jounen ti kè l kontan pandan tout jounen an wi. L ap souri, li santi l kontan. E lè sa a nou byen alimante lanmou nou, nou konnen lanmou li menm, Lanmou se kòmsi yon ti plant li ye toutotan w ap wouze l avèk de pawòl, de ti pawòl ki gen valè, e se konsa lanmou ap fleri, l ap ba nou bon flè, e se konsa l ap fè kè nou kontan. Ok?